Yes, e y ap achte tenis, n ap achte tè, yo k pou pè. So se konsa n kanpe nan moman an. Alò fòk mwen di nou ke e avan tou, T-Vice se yon biznis li ye. Gino, what's up my man? E T-Vice se yon biznis, nou pa ka fè biznis avèk santiman. E byen ke nou se yon fanmi, nou se frè, nou vwayaje ansanm, men e fòk nou gade biznis lan as a business before anything. E se nan sans sa ki fè ke m di nou, nou fè ti chanjman sa yo, e Choukito is in T-Vice right now. Nou, you know, nou toujou vle pou biznis lan ap avanse, nou vle moun ki enterese nan biznis lan, nou vle moun k ap travay avè nou, moun ki vle n ale vè lavan, tout moun ki vle travay nou pral avè yo. E, enben, se konsa m ap rive nan dosye reji a, e m ap fè nou konnen tou ke pa gen okenn malantandi ant T-Vice e reji. E se yon business decision ke nou pran antanke gwoup la, antanke band nan. E sa se yon bagay that was supposed to be done way before, because e staff management lan fè plizyè reyinyon avèk Reji, e Reji t ap atann li a sa tou. E pou fè misye konnen ke, you know, gen de ajisteman ke nou bezwen de misye. Konprann? Nou bezwen, nou konnen ke misye gen talan, men nou vle ke misye get out of his shell. Tout tan nou menm n ap mande m sa tou. Chak fwa m fè entèvyou, tout moun ap di m, kèt, nou pa santi Reji, nou vle Reji soti nan shell li, kèt, kilè Reji ap ajiste l, etsetera. So, m panse ke nou bay Reji ase chans, e m panse ke nou pa t selfish. Mwen menm, mwen bay misye kantite konsèy pou m te ba li. M ouvri pòt la pou li, m ba l espas la. E, men, m panse ke se yon kesyon de karaktè. Reji pa t janm ka vrèman open up. M pa konnen e pou ki rezon misye toujou hold back. Misye pa janm ka vrèman rantre sou piblik la. Misye pa janm ka vrèman kreye espas pa l la vrèman nan Vice la. E se domaj, man. Sa vle di ke nou menm, nou pa ka chita n ap tann forever. Nou gon biznis nan men nou. E, and we had to take a business decision. And it was purely a business decision. Kote ke nou rive nan yon pwen kote ke nou santi ke e fòk gon separasyon ki fèt ant T-Vice e Reji Mizik. Sa vle di ke Reji gen talan, we acknowledge that, nou konnen ke misye gen talan, nou pa gen okenn hard feelings, nou pa gen anyen kont Reji. But sa ke n t ap chèche de misye nan Vice la, misye pa janm ka vrèman ajiste l pou l te delivre l. So, e the time had to come, and, you know, we waited, we waited, we gave him enough chances. E, wè dezyèm videyo T-Vice la, li te sipoze J'en ai marre. M mete tout ego m sou kote, m di non, ekip la tou, manman m, Reynaldo, nou tout, nou chita ansanm, nou di ok, pa gen pwoblèm. Ann bay Reji dezyèm videyo a, omwen sa ap bay misye plis konfyans. E misye ap come out of his shell, n ap pran lòt Reji ke n ap chèche a. Nou fè l, nou depanse lajan nou, nou pa t gen sponsor, nou fè videyo a. E malgre sa, Reji toujou rete nan li menm, misye pa janm soti, misye pa janm eklate. So, e kounye a la, lè a rive pou n pran desizyon, e pou n te fè sa n sipoze fè a, vle di ke Tchoukito kounye a ap gen mikwo devan l, Tchoukito gen vokal nan djaz la, e Tchoukito ap jwe gita, epi mwen menm, nou ka wè l depi 2, 3 jou tou, ke m pran devan djaz la pou m jere aspè frontman, aspè vokal, James Cardozo ap ede m, Reynaldo, tout ekip la nou la, e tout ekip la, rès ekip la motive, nou konnen kisa pou n fè. Nou gen eksperyans, nou pase la deja, nou konn kisa pou n fè. E pou n vanse avèk djaz la, pou n vanse avèk siksè nou. So, it's gonna be done, man. So, it is what it is. E nou swete Reji all the best, man. E the best of luck in his future endeavors. Sa vle di ke pòt nou pa janm fèmen, studio a la, mwen menm, nenpòt lè misye bezwen m sou mizik oubyen konsèy, whatever, I'll always be there. I have nothing against Reji. Ou konprann? Se pa yon separasyon ki fèt kòmsi m ta di w nan goumen oubyen nan diskisyon. Men it was a decision taken by management for the better sake of the business. Epi, an atandan la, e n ap jere, e jan m di nou, avèk ekip ke nou gen la. Epi, ou pa janm konnen dans l'avenir kisa k ap vini. Epi, lè sa, mwen m ap pataje l avèk nou. Men an atandan, e Toto kanpe devan djaz li rèd kon pikèt. E Tchoukito ap depoze gita, ap depoze vokal avè m, Tradozo la, Reynaldo, Marvens, Mas Tanbou, Don Zil, Felder. Epi ekip la la, ekip la pi motive ke jamè, ekip la solid. Epi se devan n ap kontinye gade, nou p ap gade dèyè. So, e sa se te ti parantèz ki konsène Reji Mizik, paske misye te sot yon post jodi a, e fòk mwen te klarifye pou tout moun, tout fanatik T-Vice tou, k ap poze kesyon, kisa k ap pase nan moman. So, it is what it is. It was a pure business decision from management to part ways with Reggie. And, you know,